E se sekrè sa ke mwen vin ba nou, se sa m ap toujou di nou rete nan videyo a pou nou fin tann enfòmasyon sa, epi lè nou fini pataje l ak zanmi nou, jis pou nou kapab sove lavi kèk moun tou. Sa fèt fanmi ya, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, jodi a mwen retounen ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. M panse videyo sa se yon videyo k ap vrèman, vrèman enpòtan. Sa vle di tout videyo vrèman enpòtan paske videyo kanmenm menm gen anpil moun ki aprann de yo. E mwen di nou mèsi pou konpliman yo. Ke sa ke nou fè m nan kòmantè yo e sa ke nou fè m via WhatsApp tou. Sa vle di mwen di nou mèsi anpil pou konpliman yo. Sa montre m ke travay lan l ap vanse. Se sa k fè mwen toujou motive m tou. M ap bat si m kapab ba nou videyo chak jou. Chak jou, apati de semèn k ap antre, chak jou m ap gen yon videyo diferan pou m ba nou enfòmasyon paske mwen vrèman kontan feedback ki rive sou mwen sou kesyon videyo ke mwen kòmanse ap fè depi dènyèman yo la. Bon, se sa k fè jodi mwen vin fè yon videyo, videyo sa se kote mwen vin eksplike w oubyen tou, pou pi byen di mwen vin bay sekrè komal. Sekrè komal, sa vle di, se sa k fè m ap toujou di w rete nan videyo a, nou pral ba w ki sekrè sa nou pote a, ou menm ki antre nan komal, se paske w pa t gen lechwa k fè w t antre ladan l, men nou vin ba w sekrè kòman w kapab soti nan komal sa. Ok, se sa fè n ap toujou di w rete nan videyo a, nou pral vin ba w detay yo. Jan ke mwen di l deja, mwen vin bay sekrè komal, sa vle di, m ap fè yon ti rale tou piti pou moun ki pa konnen espesyalman egzakteman kisa k komal la, pou moun ki pa konnen egzakteman kisa k komal la, mwen vle fè yon ti rapèl pou m pale, pou m eksplike nou de komal la, si yon moun fèk tonbe sou videyo sa, paske mwen gen anpil videyo mwen pale de komal deja, se sa k fè mwen ka di w komal la prèske pase de prezantasyon, men mwen oblije fè l ankò paske videyo an li menm tanzantan l ap rive sou yon moun ki se yon nouvo moun ki pa t ko janm wè chanèl la, se sa k fè m ap toujou fè yon ti rapèl depi mwen nonmen non komal nan videyo a pou m toujou fè yon ti rapèl. Ok, Komal la, kisa komal la? Komal la se yon komisyon ki la, ki se an espanyòl ki defini komal, Comisión Mexicana de Ayuda a Refugiados. Se yon komisyon ki la jis pou l kapab ede moun jwenn refij yo nan Meksik. Sa vle di se yon komisyon ki la pou l bay moun azil isit o Meksik. Sa vle di ki jan de moun ki kapab rantre nan komisyon sa? Jan de moun ki kapab rantre nan komisyon sa se kiyès yo ye? Se moun ki soti Chili oubyen Brezil oubyen ki soti nan yon lòt peyi ki pa antre nan fwontyè sid Meksik lan, sa vle di ki pase pa Gwatemala ki antre nan fwontyè sa. Moun sa yo menm yo gen tout dwa yo menm pou y al mande refij yo nan Komal, jis pou y al eksplike ke yo gen yon pwoblèm nan peyi yo ki koz yo pa ka retounen. Lè konsa li menm Komal asepte bay moun sa yo refij yo nan peyi an jis pou yo kapab jwenn papye pou yo travay nan peyi an. Men jan ke nou konnen deja se yon pwosesis azil, toutfwa ke moun sa li menm, toutfwa sa moun sa li menm li fin antre nan Komal, Komal asepte li, fè entèvyou, li soti pozitif, yo ba li yon rezidans pèmanan. Men avèk rezidans sa li kapab fè tout sa ki posib pou yon moun fè avèk yon rezidans isit. Sof ke moun sa pap ka antre nan, ale nan peyi orijin li. Se sa ki komal la an gwo. Sa vle di mwen pa vrèman detaye paske mwen pa vle fè videyo sa long. Kòman si yon moun pat renmen komal la, men ou te antre ladann se paske ou pat gen lechwa e ki kòman tou ou kapab soti nan komal sa. Bon, sa vle di m panse videyo sa, li pi bon se pou yon moun ki tapachula, ki pat ko gen rezolisyon an nan men. Kidonk ki poko gen rezolisyon pozitif la nan men, ki pat ko gen rezidans pèmanan komal la nan men, se pou moun sa yo mwen fè ti videyo sa, m ap toujou di w, pataje videyo a jis pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon sa, paske gen dwa ou menm ou pa bezwen, ou pat nan komal, ou pat ni nan anyen bagay sa yo, men kanmenm ou kapab voye l pou yon zanmi w, li kapab sove lavi l, li kapab aprann de videyo sa tou, dakò? E mwen kontan tou paske videyo mwen fè, mwen fè l dènyèman, gen plizyè zanmi m ki di m mwen sove yo, mwen sove yo, mwen sove yo lavi akoz de videyo sa, paske yo pat vrèman gen enfòmasyon sa, yo pat vrèman konnen egzakteman ki kòman yo te kapab soti nan komal la, bon mwen vrèman kontan e mesye yo tou mwen felisite yo tou paske yo pat pran, yo pat pè, yo pat pran tan tou pou yo te felisite m, pou yo te fè m santi ke travay la li menm li rive lwen. Ok, m pap fè anpil pale, ann nou antre nan komal, tout moun konnen sèlman ou antre w al prezante, ou prezante yon pyès oubyen ou pote fòmilè ale, ou fè yon lèt ke ou montre ke ou te gen yon pwoblèm, epi komal li menm tou senp li asepte w, li ba w yon papye 45 jou, jis avèk papye sa ou kapab antre nan imigrasyon pou al depoze pou yon rezidans. Pou yon ti kat, eskize, pou yon ti kat vizitante. Ok, dakò. Toutfwa ke ou fin depoze nan imigrasyon, men ou toujou ap swiv pwosesis komal lan. W ap swiv pwosesis komal la, se ki jan? W ap toujou al siyen, sa vle di m pa konnen, yon jou nan semèn nan, w ap siyen paske chak semèn obligatwaman fòk ou siyen nan komal. Sa vle di w ap siyen nan komal jiskaske komal li menm li rele w pou entèvyou. Toutfwa komal rele w entèvyou, sa vle di li pral fè entèvyou a, w ap poze w jan de kesyon sa yo epi menm w ap gen pou reponn. Si w kalifye, ou kapab benefisye sa k rele yon rezidans pèmanan nan men komal. Men toutfwa tou ou pa kalifye, sa vle di komal li menm l ap toujou ba w yon constancia ki montre ke ou pa kalifye nan komal, la ou pa nan komal ankò, lè konsa, fè pye w oubyen fè malèt ou oubyen fè sa w kapab fè paske ou pa nan yon pwosesis ankò. Ok, se sa ke mwen vin pale nou la e se sekrè sa ke mwen vin ba nou, se sa m ap toujou di nou rete nan videyo a pou nou fin tann enfòmasyon sa, epi lè nou fini pataje l ak zanmi nou, nou, jis pou nou kapab sove lavi kèk moun tou. Sa vle di m konnen anpil nan nou antre nan komal, se pa t volonte nou, paske nou pa t gen lechwa, nou te oblije antre nan komal. Kòman yon moun kapab fè pou abandone pwosesis komal sa, pou kite komal sa, paske nou konnen tout fwa ke komal fin ba w kat, li pa fasil, li pa fasil menm pou kite komal, paske se yon pwosesis m kapab di w se yon so l mete sou do w, kèlkeswa kote w pase nan imigrasyon yo kite w wè so komal la sou do w, depi w parèt yo di w non, se pwosesis komal yo pa rantre ladan l. Men ou menm ou gen yon fason pou w kapab soti. Ki fason l ye? Sa vle di tout fwa ke w fin depoze nan komal, sa vle di komal li menm w ap toujou gen obligasyon pou al siyen nan komal chak semèn, sa vle di chak semèn nan kidonk yon jou nan semèn nan gen dwa lendi, gen dwa madi, gen dwa mèkredi, m pa konnen espesyalman sa vle di ki jou paske chak vil li menm yo gen yon jou ke yo fè moun yo al siyen, mwen pa konnen kòman sa fonksyone, ki jou li egzakteman, men sa vle di ou konnen pou al siyen. Kisa l ye, mwen pa vin di w pou rete nan pou pa al siyen, se pa sa ke mwen vin di w. Sa vle di tout fwa ke w al fè entèvyou nan komal, toujou priye Bondye, di Bondye, priye Bondye an gras pou rezilta w la li menm li soti negatif nan komal. Sa vle di ou pral di m genlè fou, kisa m ap di la, èske m pral bay moun sa yo papye lè rezilta moun sa yo soti negatif? Ebyen se la solisyon an ye paske tout fwa komal te ba w papye 45 jou a ou te al depoze nan imigrasyon, imigrasyon li menm la gen pou l ba w yon ti kat vizitante pou 12 mwa ki se pou 1 an, avèk ti kat vizitante sa epi avèk rezilta negatif sa, lavi w deja sove nan Meksik, lè konsa ou pral gen yon bon rezidans nan men w. Sa vle di pran ti chèz ba w, m pral esplike w kòman sa kapab fèt. Sa vle di tout tan komal li menm w ap al siyen nan komal, w ap gen pou al fè entèvyou. Moman w al fè entèvyou, mwen konseye w, mwen konseye w, priye Bondye jis pou rezilta sa li menm li soti negatif nan komal. Men tout sa se si w pa t renmen komal la. Men si w renmen pwosesis komal ou, pa gen pwoblèm, toujou pale byen, bat pou rezilta w soti byen paske ou renmen l. Men si w pa renmen l, paske mwen konnen gen anpil Ayisyen frè m sè m yo ki nan komal, se pa paske yo renmen l, se paske yo pa t gen lechwa. Se sa ke mwen, se lavi moun sa yo mwen vin sove. Men si ou menm k ap gade videyo a, ou te renmen komal ou, pa gen pwoblèm, mwen swete w bòn chans avèk rezidans komal ou, epi sa vle di toujou swiv pwosesis ou jan n sipoze swiv lan. Ok, sa vle di, moun sa yo menm mwen vin di w pou sove lavi w la, mwen pa di w pa rete pa al siyen, toujou al siyen kòmsadwa. Men sa vle di, moman w al fè entèvyou, tout si w konnen gen yon bagay w ap di k kapab kont ou nan entèvyou a, mwen konseye w di l. Mwen pa di w di l se paske mwen vle w pa gen rezidans nan peyi an. Paske si toutfwa mwen deside fè chanèl sa pou m ba nou yon enfòmasyon, se paske mwen renmen nou, mwen ta vle nou viv byen isit, mwen ta vle nou alèz, mwen ta vle nou nan pi bon chemen an. Se sa k fè tou, mwen menm, si m gen yon konsèy tou mwen kapab ba nou, oubyen tou si m gen yon sekrè kòman nou kapab soti nan koma la tou, mwen prè pou m ba nou paske mwen viv eksperyans yo e mwen konnen paske m ap travay nan domèn nan, mwen vrèman konnen. Kòman w kapab fè sa? Sa vle di tout fwa ke w al fè entèvyou nan komal, epi apre sa w soti negatif nan komal, lè konsa, avèk papye constancia sa oubyen folio sa, jan yo rele l isit Meksik lan, folio sa komal la ki se plizyè feyè kote l ap detaye an detay pou ki rezon ke ou pa kalifye a, sa vle di se menm papye sa ankò k ap sove lavi w. Tout fwa ke ou menm ou te gentan gen ti kat 1 an sa, avèk pil papye sa yo komal ba ou a pou l di w ou pa bon nan dosye l lan, lè konsa ou annik tou pran machin ou, ou vin pou w ale travay, m pa konnen, gen dwa ale Tijuana, w al Mexicali, oubyen ou vin jwenn mwen mwen menm, sa vle di kontakte m, sa vle di m ap toujou mete nimewo m la anba nan videyo a jis pou nou kapab toujou kontakte m. Mwen menm mwen gen travay pou nou, mwen travay pou moun paske travay mwen li menm li bay moun yo kay, sa fè mwen toujou prè pou m resevwa moun sa yo paske se pa tout moun yo lè al yon kote yo gen kay, yo gen kote pou yo rete, sa fè mwen toujou prè tou. Sa vle di si tout fwa ou menm k ap gade videyo sa, ou fin gen rezolisyon sa nan komal ki soti negatif epi ou gen ti kat 1 an, ou mèt vini, ou mèt vin jwenn mwen, lè konsa ou menm m ap fè w favè de sa, m ap mennen w imigrasyon pou m kapab fè w chanje ti kat sa ke ou gen nan men w nan. Sa vle di se sekrè sa mwen vin pote pou nou, sekrè a li ye, sa vle di nou konnen deja, tout fwa komal li menm li deja ba nou sa k rele rezilta negatif lan, avèk rezilta negatif sa, nou menm nou gen aksè pou n ale nan imigrasyon, pou n al depoze pou yon rezidans, pou yon rezidans kapab di pou rezidans travay. Rezidans de travay lan sa vle di kòman ye, sa vle di se pandan se tan w ap travay epi travay la li menm l ap asepte ba w yon lèt, lè konsa w chanje rezidans sa. Rezidans sa, w ap pral gen, se yon rezidans tanporèl kapab pou 1 an, pou 2 zan, pou 3 zan oubyen pou 4 an, men chak kantite, chak tan sa yo, yo menm yo gen yon sòm dajan ke ou kapab peye pou yo. Sa pral depan de ou menm, sa pral depan de travay lan tou kantite tan l vle ba ou an. Men lè konsa w ap deja gen yon bon rezidans ou nan men w, ou kapab rantre madanm ou, pitit ou, oubyen manman ou, papa ou ke yo gen an Ayiti, e ou ka vole Meksik ou al an Ayiti. Lè konsa ou pa gen rapò avèk komal menm. Ki koz sa? Se paske ou te gentan gen rezolisyon soti nan komal, li te soti negatif, lè konsa imigrasyon ou t ap swiv yon pwosesis, lè konsa li pako fin bout, lè konsa y ap asepte w. Men ki koz imigrasyon li pa janm vle asepte yon moun ki nan komal, ki pa gen rezolisyon sa, paske yo toujou di w yo p ap met tramite sou tramite, kidonk yo pa met pwosesis sou pwosesis, paske si w pako fin nan komal, yo p ap resevwa w yo menm pèsonèlman. Se sa k fè li nesesè, swa ou jwenn rezilta negatif lan, oubyen ou jwenn rezilta pozitif lan. Mwen toujou konseye w zanmi m, Paske mwen menm pèsonèlman mwen pa renmen komal la, mwen toujou konseye w lè w al fè entèvyou, priye Bondye, si toutfwa sa li menm li te soti negatif epi komal li menm li ta asepte ba w papye sa yo ke mwen di an la, paske se yon obligasyon li ye, paske toutfwa li soti mal, komal li menm li sipoze ba w papye sa yo ke mwen di yo la, avèk ti kat 1 an sa men fòk ou gen ti kat 1 an, si w pa gen ti kat 1 an, okenn travay pap bon, se sak fè li nesesè depi w gen papye 45 jou a pou al depoze nan imigrasyon pou w kapab jwenn ti kat 1 an sa. Avèk ti kat 1 an sa, epi avèk rezolisyon sa yo ke ou gen nan men w nan, w ap monte machin pou ale nan vil kote w vle a, pou pran direksyon nò Meksik lan, oubyen Tijuana, Mexicali, oubyen vil kote m ye a la, epi lè konsa w al depoze nan imigrasyon, w ap jwenn yon lòt rezidans ki se rezidans por oferta de trabajo oubyen rezidans de travay, oubyen jan nou kapab rele l la. E sa fè m ap toujou di nou zanmi m yo, ou menm ankò k ap gade videyo sa, mwen toujou konseye w, pataje enfòmasyon sa paske yo vrèman enpòtan, paske sa fè m kontan anpil maten an pou tout mesaj, bèl mesaj ke mwen jwenn sou WhatsApp mwen, sa fè m kontan e motive mwen apèn sot travay mwen di bon, mesaj yo tèlman motive m fòk mwen ba nou ti sekrè sa ke mwen jwenn nan, sa vle di mwen konnen se pa nou tout ki renmen komal la, se sak fè mwen menm mwen deside pou m fè videyo sa pou m kapab ba nou vrè esplikasyon an. Mwen pa di pèsòn pa rete pa al siyen, siyen an se dwa fòk ou al siyen, se yon devwa li ye fòk ou al siyen paske pou montre ou toujou aktif. Men si soti negatif, se pa fòt ou, lè konsa ou kapab sove lavi akoz de negatif sa te soti a. Bon, se te zanmi w, konfrè w, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.